Salut tout moun, ankò yon fwa byenvini sou chanèl Dimon H la. Nan videyo jodi a nou pote pou ou gè ki te mete fas a fas lapolis kont bandi Aji Vit nan Chada. Ret branche. De retour medam mesye. Nòmalman nou te konnen lapolis te arive pèdi yon sòlda l nan gè sa. Ansanm nou pral tande kòman sa te pase. Deja si w te renmen ide a bay videyo a yon like, si w potko abòne fè sa. Monchè, ban m di nou yon ti bagay. Mwen, m te nan operasyon an, se pa moun k ap di m. M te nan operasyon an. E lè n ap prale an, m te nan machin nan ansanm avèk enspektè a. Mesye, sa vrèman fè m mal, paske mwen m te nan operasyon an, mesye, e m t ap goumen. M pa vle yon nèg di m gad ti chada paske m rive anfas advèsè a, m ap tire avè yo, nèg yo gen manch long nan men e yo gen zam. E pa yon bagay jwèt non, e pa pè nou m pè lè m ap di sa paske mwen m te sou lè lye e m t ap goumen ak yo e m te gen plis lòt pwomosyon m kite la dèyè do m lè m ap pwogrese m ap goumen ak nèg yo. Monchè, jan w wè bagay la ye a Guitou, jan w wè w di an, Selon bon enfo ke nou pran, lè pwomosyon nou pran bal la, li pa kenn pran bal nan dèyè vre, manti. Bal la tonbe nan jilè a, pwomosyon an pa blese menm, selon yon moun ki te kanpe nan yon kote, yon ti dam ki gon polisye byen avè k ap esplike bagay la. Polisye a pa blese menm. Enspektè a pase pran galil la, ou konnen bal la frape misye ak fòs, se fizi yo ye non, yo gen fizi tou. Misye tonbe, enspektè a pase pran galil la, li kouri kite misye atè a. Se talè a la, m di prèske talè a la, nèg yo travèse avèk misye sou moto, yo pase anndan Fò Sen Michèl nan yon moto, yo mete misye dèyè moto a, yo 3 nèg, misye chite, yo mete polisye a chita nan mitan, m pa konn si se kò a, si yo fin tiye apre, kò a, ak tout bidi yo a sou misye, men chemiz la pa t sou misye, an palan de blouzon pa t sou misye, men pantalon inifòm li mwatye sou misye. Yo transpòte misye, se sa yon moun di nou, lè y ap mennen misye ale. Yo pase ak misye anndan Fò Sen Michèl pou yo soti, yo pran wout la al ak misye bò zòn, m pa konn si SOS, men nou pa janm jwenn kò a. Se sa k sot tonbe nan zòrèy m kòm enfòmasyon talè a la. Jiskaprezan, se anwo Pon Nèf m ye la, nan komisarya Pon Nèf la. An alèz, depi 2 zè apremidi, m ap goumen anndan Chada. Men nan prèske nan 2 zè di maten, m nan sou nan komisarya a la. An alèz. Monchè, pou de rezon, m ap toujou di nou sa. Monchè, nou pèdi pwomosyon an. M p ap ba w manti, si se te yon lòt ti jèn ki te dèyè misye, m pa bezwen prezante ni ki klas li ye, kèlkeswa klas li te ye a, sa pa t ap rive sa k rive la jodi a la. Sa pa t ap rive. M pa vle nou met nan tèt kòmsi se twò konplezan bagay, non. Se paske chèf an nou yo nou gen nan depatman se yon seri de chèf akayik yo ye. Nèg yo plis konte sou enterè pèsonèl ke yo gen k ap antre entretyen ap fè sou do inite a, men yo pa gade, yo pa te janm vize si sa ki te ka vin nan men yo jodi a la, sa te ka vire jan y vire an. E sa vrèman fè m mal, men se paske m pèdi pwomosyon an nan yon eta kritik e ki trè mal. Selon bon sous, bon enfo, yon ti dam ki te kanpe lakay li, anwo tèt do kay li ki wè aksyon an, lè polisye a, lè pwomosyon nou pran bal la, li pa blese, bal la tonbe nan jilè a. Li di, e lè nou pase nan lye a vre pa t gen ti tak san. Lè nou pase tou anndan nou pa t jwenn kenn san atè a. E ti dam nan di yo pran misye sen e sof. Misye pran bal la nan jilè a, li tonbe. Enspektè a pase pran galil la lave misye.